Depi w wè yon enstitisyon ap fonksyone san lòd, san prensip, san disiplin, li p ap mache byen. Depi w wè yon kote pa gen lòd, anyen p ap fèt byen ladan. Se poutèt sa, fwaye pa w la ki se enstitisyon pa w, Bondye mete prensip, lòd, disiplin pou etabli ladan pou l ka fonksyone byen. E se si tout moun respekte prensip yo, tout bagay prale byen. Nèg ki lakay ou a ki se mari w la, Bondye mete l nan fwaye a pou l renmen w tankou Jezi Kris te renmen legliz. E depi nèg la wè l konsa, li pral gade nivo lanmou Jezi Kris te gen pou legliz, pou l gen nivo lanmou sa a pou ou ki se madanm nan, tout bagay prale byen. Kisa Jezi Kris te fè pou legliz? E se si tout sakrifis Jezi Kris te fè pou legliz yo, li pa t fè yo pou anyen. Li pa t fè yo paske l te konnen l te ka resevwa yon bagay an retou. Li te fè yo pa amou. Kisa l te fè? Li fè avèg wè, li fè kokobe mache, li geri malad, li resisite moun ki mouri, li bay moun ki grangou manje. Pou l rive pi lwen li bay vi l pou legliz. Ebyen nèg ki nan vi w la, depi l wè l konsa, li konnen se lanmou sa li sipoze genyen pou anndan lakay li, ou pa ka soufri. Paske l ap fè sakrifis pou ou, l ap depanse lajan l pou ou, lapli pa lapli, fredi pa fredi, l ap leve pou l al chèche yon pen vin met anndan kay la. L ap fè sakrifis, li p ap parese, l ap redi. L ap, ou ap malad, l ap rete bò kote w, si se lopital la pou l dòmi sou yon chèz bò kote w la, lè w fè timoun yo, l ap akonpanye w nan tout bagay, l ap renmen w, w ap santi w se fanm ki pi erez nan mond lan. E se si li sipoze fè yo, se pa paske li konnen l ap fè yo, fi sa a ka ba l rezidans, fi sa a ka fè l vwayaje, fi sa a pral mouri pral kite yon pil kòb pou li, fi sa a gen, non, l ap fè yo pa amou. E se si se pa yon moun k ap fòse l fè yo non, l ap wè l gen obligasyon pou l fè yo. Paske se wòl sa a Jezi Kris te fè, te jwe pou legliz, enben se konsa li menm pou l fè l pou ou ki madanm li. E ou menm madanm, kisa Jezi Kris mete w la a pou w fè? Mwen menm men kisa m di w, ou sipoze. Se pa mwen k di l non, eskize m. Bondye di w, ou sipoze respekte mari w. E se si depi w gon nèg, ou respekte nèg la. Nèg la wè w gen respè pou li, otomatikman l gentan konnen w renmen l. Paske pa gen respè san lanmou. Depi w renmen nèg la, w ap wè w gen obligasyon pou respekte l. Ou pral respekte nèg sa, menm jan ou respekte patwon travay ou a. Konsa w ap fè l. Epi w ap gade, w ap wè, ou sipoze bay mari w respè. Poukisa w respekte patwon travay ou a? Pou yon ti salè? Paske w ap touche tan kòb ou pa vle pèdi travay sa, w jis respekte patwon w, pa vre? Ebyen nèg sa ou gen nan vi w la, li pi chè pou ou ke patwon w lan. Li reprezante plis pou ou ke patwon w. Li vo plis pou ou ke patwon w lan. Sa vle di gwo respè sa w genyen pou patwon travay ou a, se mari w pou genyen l pou li. Oubyen m pa di w derespekte patwon non, men ou sipoze renmen mari w la menm jan oubyen plis. Depi patwon lan ap pale ou fèmen bouch ou, ou tande. Lè mari w la ap pale kisa w fè? Ou retire pawòl la nan bouch li, ou fole nan kòlèt li, ou detaye sou li. Ou kontredi sa l di a. Èske w fè patwon w lan sa? Non. Ou pa gen kran pou fè patwon w lan sa. Ou pa gen kran lè patwon w la ap pale pou di manti, manti w fè. Ou gaye sou li, ou pran wòb ou leve nan tèt ou, pase kilòt ou nan fant dèyè, ou fè tout vwazinaj vin asiste. Ou janm fè patwon w lan sa? Non. Men pa fè mari w la sa. Pa fè mari w la sa. Pase mari w la vo plis ke patwon w lan. Lè patwon w lan kanpe l pase w yon lòd, ou tande pou w egzekite l. Men lè mari w la kanpe l pase w yon lòd tou, tande l epi egzekite l. Si tout fwa mari w la ta di yon bagay ki p ap fè w byen, ki pa an favè w, se pa pandan l ap pale a pou di manti, m p ap fout fè l. Non. Pase si te patwon w lan, ou pa t ap fè sa. Gen de bagay patwon w lan di w fè, ou pa santi w ka fè l non, men w kontwole kèt pa fè l m ap pèdi travay la. Epi w ale, malgre kè w pa kontan, w ale w rele lòt anplwaye yo, w di kèt men tèl bagay, tèl bagay misye di m fè wi. Ou pa menm gen kran menm pou w di patwon an non w p ap fè l. Ebyen poukisa lè se mari w ou kakaye sou li madam? Humm? Mari w se wa li ye wi anndan kay la. Wi, gen anpil nan nou k pral di, wi, depi gen wa, fòk gen rèn. Non, m dakò avè nou. Paske nan wayòm nan, depi gen wa, cheri, otomatikman fò rèn nan la. Men ou konn kisa k pase, lè wa a kanpe, l ap pale, l ap pase yon lòd, rèn nan kanpe, li tande. Ou poko janm wè yon rèn ki vole nan kòlèt yon wa. Dèfwa, men kisa pou fè. Lè mari w pase yon lòd, ou santi ki pa bon pou ou, ou santi ki pa an favè w, ou santi ki kap fè w mal si w fè l, soti, respire, mache. Lè w soti pou ta bay repons, pou ta gaye, pou ta joure, soti, mache, desann raj la nan mache, mache. Epi lè w retounen, ou konnen ou kalm. Epi w vin ou anbwase mari w, ou di cheri, tèl bagay, tèl bagay ou di m fè. Premyeman, l ap bon wi. Men kisa w panse si nou ta fè l konsa? L ap obeyi. Si nèg la li menm, li gen yon bagay ki pa fè l byen, swa nan travay li oubyen li gen li pase yon move jounen, li vini, li pa de bòn imè. Kite l kouche. Pa pale anpil nan zòrèy li. Pa di, an, ou sot kay fanm, se sa k fè. Non, se pa sèl kay fanm li ka soti ki fè l santi l li vle yon trankilite. Kite l kouche. Di, ok cheri, m konnen jounen travay la, e sa ka pa, ok. M ba w yon ti tan. Pa kite timoun yo fè bri nan zòrèy li. Fè yon ti soti. Pa fè, pa moute yon volim radyo mewotè nan tèt li, pou di se kay sa, se kay ou li ye, ou fè sa w vle ladan, non. Kite wa a repoze l. Lè l leve l fin pran yon bon beny, ba l ti manje l plis renmen an. Chita sou li, pase men nan tèt li, bo l. Di cheri sa k pase w, m te wè w pa t twò oke jodi a. Ba l yon bèl lanmou. Ou konprann? L ap renmen w. Nèg sa pa ka pa renmen w. Li pa ka pa depanse tout sa l genyen pou ou. Li pa ka pa fè sakrifis pou ou. Lanmou Bondye di l pou l genyen pou ou a, li pa ka pa manifeste l. Ou twò bon fanm. Gen de nan nou se nou k fè nèg yo tounen yon dyab pou yo manje nou nan kay la. E otomatikman timoun yo wè lanmou sa ap manifeste antre manman yo a papa yo, kè yo ap kontan. Yo menm se sa yo pral bay tou nan fwaye pa yo. Paske se de nou y ap kopye. Ou tande? Nèg ki nan vi w la w sipoze renmen l jan w renmen patwon an. Lè patwon an ap pale ansanm avè w, ou kanpe, ou tande epi w egzekite. Men lè mari w pale ansanm avè w tou, tande, kanpe, tande epi egzekite. Pa leve, pa leve wòb ou met nan tèt. Pa fè mari w wont pami moun. Pa kontredi sa l di. Depi l di w yon bagay, di l wi. Sitou pami moun. Menm ke mari w antò, ba l rezon. Devan timoun yo, pa vin bay timoun rezon sou mari w. W ap pral di, non, m pa dakò. Non, w ap fè timoun yo pi mal ke jan w ap fonksyone a. Ou tande? Depi w respekte mari w, mari w pa ka pa renmen w. E depi mari, depi w respekte mari w, mari w renmen w, fwaye a pa ka pa mache byen. E timoun yo tou, y ap gade y ap wè jan nou menm n ap fonksyone, y ap pral fonksyone konsa tou. Si w se rèn, si w bezwen jwe wòl rèn, fonksyone tankou rèn. Pa fonksyone tankou delekan. W ap leve de pye w anlè, w ap di betiz, w ap kraze bagay, w ap rele anmwe, w ap rele polis, w ap se. Ou pa rèn, ou poko ka rèn. Si w vle fonksyone tankou rèn, ou pa sipoze leve vwa w sou mari w. Si w vle fonksyone tankou rèn, ou sipoze respekte mari w. Si w vle fonksyone tankou rèn, ou sipoze pran de bòn desizyon avèk tèt frèt, pa pran yo avèk tèt cho. Poze sanw, respire. Apre sa, lè wap di yon bagay, bat pou di yon bagay ki bon, ki pap deranje mariw. Pase pa bliye, mariw se chèf, li se wa, el se patronw, ou sipoze respektel.